Salitasyon espesyal a chak moun, abòne, mete yon like. Jodi a nou pral pale w de Fundo AFP, kisa ke li ye, nou pral pale w de kòb ki genyen pou pran demen si Dye ve a, ki se jedi 10 desanm. Tout fason, tout règlemantasyon, tout dènye nòt ki soti sou AFP pou pran kòb sa. Premyèman, avan nou pale de AFP, men gen anpil moun ki menm ap pran kòb AFP, ki manje kòb AFP, ki pa janm konn sa AFP a ye. Nou pral eseye pale w an kèlke sòt kisa ki AFP, kòman leta jere sa, ki mwayen, ki eleman karakteristik ki gen anndan l. Mentnan AFP, nou prale pou definisyon li. Lè ou pran AFP, nòmalman ou wè se yon administrasyon fundo de pension. Sètadi chak moun ki ap travay gen yon kòb leta pran enben ki genyen rapò avèk yon administrasyon k ap anrejistre kòb sa yo pou ke moun nan li menm gon peryòd de tan li genyen yon sòm k ap monte. E kisa AFP fè ak kòb sa? AFP itilize kòb sa a, yo envesti l nan tout mwayen epay ke ou kapab jwenn nan diferan enstriman finansye. Ok, pou yo fè yon sòm, yo epapiye kòb sa. E tout enstriman sa yo, yo fòme yon miltifòm, ebyen yo rele yo AFP. Oubyen ou te kapab di yon miltifundo. Jan yo rele l fundo AFP, ebyen ladan ou jwenn plizyè tip. Gen fundo A, fundo B, fundo C, jiska fundo D, m byen kwè. Ebyen, ki pral bay yon randman avèk chak fundo. Ebyen, chak fundo sa yo gen yon randman diferan. Randman sa a, li gen dwa randman A diferan de randman B, diferan de randman C, paske chak gen yon fason ke yo fonksyone. Yo jis pa genyen, e m ta ka di menm fonksyonman, men yo fonksyone nan menm bi. Yo gen menm objektif. Nòmalman nou prale pi lwen pou nou wè kòb sa a w ap bay nan AFP a, pou kiyès li ye? Nòmalman se pou ou, se kòb ou li ye. Se pa nan men w li soti dwat, gen moun ki travay, anfèt ou kapab travay, ou peye kòb sa a avèk moun ki travay avèk Boleta pa egzanp, yo peye yo tout kòb yo avèk, m ta ka di salè brit, epi yo menm yo retire, yo peye AFP. Men kòb sa a se pou ou, sètadi se kòb ou li ye, enben ou touche epi lè ou an pansyon, yo gen yon afè de 1.44 pousan ke yo remèt ou. Sètadi li pa anpil, menm jan ou wè kòmsi yo peye l pou avèk yon kantite, lè w ap touche l, li pa anpil, se 1.44 pousan ke yo gen pou yo rann ou lòske ou menm ou an pansyon. Mentnan, gen moun ki di poukisa AFP li la? Poukisa y ap retire tout kòb sa pou yo peyi? Èske yo pa ta ka ban m kòb sa a pou mwen fonksyone avè l? Men ki benefis ou jwenn lè ou kotize nan AFP? Premyèman, ou gen yon pansyon ki asire. Sa vle di lòske ou avanse an laj, chak peyi gen laj yo. Pa egzanp, gen peyi ki gen 65 an, gen peyi ki gen 64 an, gen peyi ki gen 67. Men anpil peyi ki plizoumwen nan 60 epi kale, pou ke yo kapab bay tout moun sa yo pansyon pou yo rive nan yon laj kote ke yo pa ka travay ankò, mentnan pou yo an pansyon, pou yo repoze, ebyen, lajan AFP sa a, li pral retounen vin jwenn moun sa a pou genyen yon ti salè plizoumwen ki rantre nan men l lòske l pa ka travay. Dezyèm bagay nou wè AFP bay, AFP li genyen yon dezyèm benefis, byen antandi, lòske yon moun li peye AFP, li gen yon asirans envalidite e sivi. Sètadi moun nan li genyen asirans kote ke li menm, lòske li plizoumwen demini, li defavorize, li gen yon kote ke l konnen li gen yon kòb ki kache. Ebyen, lòt bagay moun nan jwenn, li genyen yon kòb ki disponib nan Seguro Cesantía. Kisa kòb sa ye? Se yon asirans de chomaj. Pa egzanp, si ou genyen yon mwa, 2 mwa ou pap travay, ebyen ou kapab ale nan espas sa, nan biwo Seguro Cesantía pou al mande kòb sa. E chak mwa, endistenkteman, gon kòb ki deja disponib pou yo ba ou, pa egzanp nan chak mwa, gen dwa se fen mwa yo ba ou l, konsa tou gen dwa se 15 nan mwa oubyen se premye 5 oubyen premyè semèn nan mwa y ap ba w kòb sa. Yon lòt benefis ou genyen, se bono pou pitit ou, yon bonus d'enfant. Kote ke ou pitit ou y ap peye AFP, ebyen timoun ou fèt men gon bonus ke leta mete disponib pou yo ba li. E E yon lòt benefis ankò se Quota Mortuoria. Mortuoria, e se espanyòl anfèt. Se yon frè mòtyè. Kote ke gen mòtalite, w ap jwenn yon frè. Gen mòtalite, w ap jwenn yon bagay pou grese bouch ou. Sètadi, se toutafè nòmal, se yon pakèt benefis lòske yon moun li peye AFP. Ebyen, gen yon lòt benefis ankò ki se benefis pou lòske ou aksidante nan travay ou. Benefis tou lòske gen aksidan travay, an menm tan tou gen aksidan pwofesyonèl, sètadi gen yon kòb leta l ap remèt ou, l ap sekirize sante ou pou ke ou menm ou kapab sipòte. Mentnan, la lwa de pèman. Èske gen lwa de pèman? Mentnan, m pa rete kwè gen lwa de pèman. M pa rete kwè gen lwa de pèman ki osi difisil ke sa. La sèl choz, genyen sa yo rele SP ki se Superintendencia de Pensiones. Sètadi se yon òganism ki otonòm, enben ki reprezante leta nan tout objektif li, enben ki sipèvize e reglemante tout sistèm retrèt jiridik, administratif e finansye peyi an. Ebyen, AFP yo, yo travay anndan bwat leta, yo travay nan politik administratif lan, sètadi pou ede leta jere wòl kote ke tout moun kapab genyen kredi, tout moun kapab genyen posibilite avèk yon randman, ebyen, ki pou bay yon posibilite lòske moun sa yo, yo nan peryòd retrèt, yo pa kapab travay. Mentnan, kòman ou kapab ogmante kòb ou? Pa egzanp, se 10% yo mande nan AFP. Men se kòman ou kapab ogmante kòb sa a pou ke ou kapab swa gen plis. Mentnan, gen yon sig ki se APV, ki se Ahorro Previsional Voluntario, ki se yon mekanis ki pèmèt ou ogmante plis lajan ke 10% ou deja ap bay lan, ebyen jis pou l rive yon fason. Men kòb sa a, li kapab ede w pou kouvri tout espas de tan ou pa kouvri ankò, an menm tan li kapab ede w tou pou peye tout yon kantite de tan ou ta vle pa peye ankò. Sètadi ap gon kouvèti ki fèt lòske ou menm ou antre nan APV a. Mentnan, tout sa ou kapab konnen tou sou dezyèm 10% ki gen pou bay nan AFP a. Dezyèm 10% se jedi a 9 è nan maten, 9 è nan maten, e kòb sa l ap deja, e gen pwosesis k ap fèt pou antre an tramite pou fè e dezyèm pedido sa. Mentnan, kiyès ki ka retire kòb sa? Se tout afilye AFP ki ka retire kòb lan. Mentnan, depi ou Chili, oubyen ou ka Chili, ou aletranje nan lòt peyi, imedyatman ou gen kòb ki disponib sou AFP ou, ou kapab retire l. An menm tan ankò, nou dwe konnen tou, mentnan gen moun k ap di, men èske Piñera jwenn kòb? Èske senatè yo yo retire? Non. Sètadi tout moun ki, tout wo fonksyonè piblik yo pa kapab retire kòb sa. M pral eseye site kèk pou nou. Gen prezidan, gen minis, gen sekretè deta, gen anpil senatè, bon, m ta tout senatè, depite e tout chèf de sèvis ki nan leta, yo pa kapab retire kòb sa. Sètadi kòb sa li defann a yo menm. Mentnan, sa k ap pase si ou kanè w ta ekspire? Si kanè w ta ekspire, ou kapab toujou fè solisitid sa a pou solisite kòb lan. Sètadi w ap toujou ka pran l. Mentnan, apati de kisa? Se apati de kòd de validasyon, m ta ka di kòd ak, e, kòd daksè an ke w genyen an, imedyatman w entegre l, ebyen tout done w yo ap sanse vin valide pou ke ou kapab solisite kòb la. Mentnan, kòman y ap peye? Y ap peye an de fason. Premyèman, gon fason y ap peye, y ap peye apre 10 jou, ok. Dezyèmman, y ap peye tou, e y ap peye yon premye mwatye apre 10 jou, dezyèmman, y ap peye yon dezyèm mwatye apre 10 jou. Sètadi, se 20 dia hábiles pou ke yo peye. Mentnan, kilè n ap konnen solisitid nou an li bon? Se apre 4 jou, y ap voye yon mesaj ban nou sou email nou k ap di nou ke solisitid nou an li bon. Ebyen, kisa tou ou kapab fè si yo rechaza w? W ap toujou antre sou menm sit lan pou fè l. Sepandan, se 4 jou aprè, y ap voye l ba ou pou yo di w men tèl motif ki te fè ke yo te rechaza w. Enben, 4 jou aprè yo fin voye mesaj lan ba ou, w ap gen aksè pou refè l ankò, epi pou ke ou kapab toujou entegre sistèm nan pou ke ou jwenn kòb ou an. Pa bliye, se kòb ou li ye, ou kapab toujou pran l, se dezyèm pati lajan AFP a. An nou tout pran l. Tchaw tchaw.